Bonjou, bonjou oubyen bonswa, kòman nou ye? E si se maten ou pral gade videyo sa, mwen di w bonjou. Si se aswè ou pral gade videyo sa, mwen di w bonswa. Mezanmi, m pa renmen pale, mwen gen yon rezon sa k fè m pa renmen pale. Nou toujou wè m la, m ap jwe feyton m, m ap fè ti bout fim mwen, m pa janm pale, mwen fè silans. Men, mezanmi, jodi a m resi wè yon bagay, mwen prese vin di nou. Nou menm Ayisyen ki nan Repiblik Dominiken, lavi nou an danje, nou antrave. Sèt fwa si, se pa jwèt. M pa janm moute sou rezo sosyo pou m vin fè manti, pou m vin pale sa m pa wè. Menm jan yon pati de moun ap fè l, lè yo moute sou rezo sosyo a se vin pale sa yo pa wè. Lè yo di w tèl bagay, yo make tèl bagay anba videyo a, lè w parèt, lè w al gade videyo a, epi poutan se manti y ap fè. Mwen m pa konsa. Jodi a mezanmi mwen wè avèk 2 je m. Mwen tande avèk 2 zòrèy mwen. Lè Mercado fin pran dife a, m al gade notis a midi. Gon dominiken ki di Ayiti, Repiblik Dominiken, ann ay goumen. Vamos a pelear. Mezanmi, m ap di nou yon bagay. Nou menm dirijan ak Ayiti, mwen konnen nou pap, nou gen dwa pa jwenn videyo a. Men nou menm k ap gade videyo a, pataje l, pou l al jwenn dirijan Ayiti yo, malgre Ayiti pa gen dirijan. Pataje l pou l al jwenn moun ki ka fè yon men leve pou nou an Repiblik Dominiken. Mezanmi, nou menm ki an Repiblik Dominiken, nou bezwen retounen lakay nou. Paske nou pa ka sipòte, nou pa ka vin pran lanmò sa la. Lò te yo di sa, se yo k konn kisa yo pral fè. Nou deja wè sa y ap fè. Nou menm ki ap mache an Repiblik Dominiken, toujou mache sou 13 pou nou pa pile 14, paske nou pa lakay nou. Nou menm Ayisyen ki toujou ap mete moun nan liw, fè pridan. Nou deja wè kounye a la, si w soti deyò a la, fò w ap veye anwo, fò w ap veye anba, si w pa gen yon 15 oubyen yon 20 mil goud oubyen yon 10 mil goud nan pòch ou, si chèf la kenbe w, li mennen w bay imigrasyon, lè yo mennen w bay imigrasyon, ou fè konbyen jou nan prizon, grangou manke touye w. Mezanmi se poutèt sa m di nou zanmi m yo, frè m yo, kamarad mwen yo, an nou fè pridan. Paske si nou pa fè pridan, se pou nou li pap bon. Nou deja anba, paske nou nan peyi a. Mezanmi chèf mwen yo, besap mwen yo, anvan nou fè yon bagay, reflechi anvan. Paske nou gen pitit nou deyò. Nou gen anpil pitit nou deyò. Nou gen anpil frè nou deyò nan peyi a la. Nou gen anpil sè nou nan peyi a. Nou gen anpil kouzen nou nan peyi a. Mezanmi se poutèt sa, m ap soupriye nou an gras. Kite tout Ayisyen yo ay nan peyi yo mezanmi. Gon seri de bagay pa fè yo. Gon seri de bagay pa di yo. Gon seri de bagay pa pale yo. M ap gade yon seri de bagay ki pase 2 ane pase nan moman vin gen ti pwoblèm sa la. Jounalis, gen jounalis ki pran yo, ki relage yo. Ki relage yo, k ap menase nasyon an. Lè n ap menase yo konsa mezanmi, e nou menm ki nan peyi a, kisa k ap rive nou? Gen nan nou ki New York, gen nan nou ki Kanada, gen nan nou ki Nassau, gen nan nou ki Brezil, gen nan nou ki Chili. Lè sa, lè n ap fè bagay la, li pa bon pou nou menm ki Repiblik Dominiken an. Nou pa sipoze ap fè yon seri de bagay. Franchman sa fè m mal. Paske pou kisa? Lè n ap fè sa, se nou menm k ap peye sa. Gen dyaspora k ap di konsa pou Ayisyen an, al chita nan peyi yo, al chita nan peyi a, al chita Ayiti. Lè n ap fè sa, Ayisyen yo al chita Ayiti. Sa w pral fè kounye a? Pral gen plis vòlè. Pral gen plis gang. Lè sa, nou menm n ap di Ayisyen sa, al chita nan peyi a pou Ayisyen sa yo kay fè tchoul nou. Pou Ayisyen sa yo kay toujou rete pou yo tann 50 goud nan men nou. Li pa bon pou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn, li pa bon pou nou tou. Mezanmi, m p ap rete anpil, m pa renmen pale. Men m resi fon pale jodi a, sa fè m mal. M pral gade notis aswè a, bon, an kreyòl la, m pral gade nouvèl. Aswè a nan 9 è diswa, m pral gade, tande sa k tonbe ankò. Mwen menm si gon bagay ki tonbe pi mal ke sa, nan jou yo la, si gen machin ki pote m, ti grenn bagay m te gen nan tè a, m ap kite yo nan tè a, m ap pran madanm mwen, m ap pran pitit mwen, m prale lakay mwen. Se pa moun k ap ay pran do m, k ap ay pouse m. M prale. Moto m gen nan tè a, bagay m gen nan tè a, m ap kite yo. Paske lavi miyò pase byen. Frè m ak sè m yo, ki nan Repiblik Dominiken, an nou fè efò. Si bagay la pi grav, pa nan tèt di. Paske lavi miyò pase byen. Toutan w gen lavi, ou ka fè byen. Men depi w pa gen lavi, fè byen fini pou ou. Asi frè m ak sè m yo. Se konsèy sa m te pot pou nou jodi a. M ap retounen nan lòt videyo ankò. Paske m ap koute notis. E pou moun ki pa konn pale espanyòl yo, m ap koute nouvèl, m ap gade nouvèl pou m konn sa k ap pase, epi pou m vin ak lòt videyo. E konsa tou gen dwa wè lòt videyo m ap vin avè l la, nou gen dwa wè se Ayiti m ye nan peyi m, paske lè m nan peyi m, m p ap veye anwo, m p ap veye anba. Se yon sèl ti pwoblèm m vin gen kounye a, lè w nan peyi a, se san w pa panse, Izo ka met men sou ou, Ti Lapli ka met men sou ou, Lanmò 100 jou ka met men sou ou, se sèl ti pwoblèm sa m genyen, apre sa m pa gen pwoblèm anyen nan peyi m. Nan peyi m m mache lè m vle, m fè sa m vle nan peyi m, sèlman m p ap janbe lalwa. Senpleman zanmi m. Asi mezanmi, se ti konsa m te ret pou nou. Babay, n ap wè nan lòt videyo. Tchaw! Pataje!